Mes bien-aimés frères et sœurs, que la grâce et la paix de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ soient avec vous tous ce matin. Nous rendons grâce à Dieu, notre Seigneur, pour tout ce qu'il a fait et continue de faire pour nous. Ce matin, je suis vraiment content d'être en compagnie de votre présence. Lapè Bondye avè w maten an. Nou kontan dèske nou kapab isi prezan pou preche e pataje pawòl Bondye ansanm avè w. Vèsè ke nou va li maten an, se Josué chapitre premye ki va sèvi tèks de baz, Josué chapitre premye vèsè 9. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Li di, Fortifie-toi et prends courage. Ne sois pas effrayé ni épouvanté, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi. Nous vivons dans des temps difficiles. Il y a de plus en plus de mauvaises nouvelles. Kèlkeswa sa ou twouve w, pwoblèm ke w ap fè fas a li menm, vini pou m di w pa pè, ke Bondye ansanm avè w. Ne perdez jamais courage. Dieu est avec vous. Tande byen, Dieu est présent au sein de votre souffrance. M vle ke w konprann sa maten an. Faites confiance à Dieu dans les moments difficiles. Nous vivons dans un monde, chers frères et sœurs, qui va de mal en pire. Avez-vous déjà vécu une situation, èske w pa janm nan yon sitiyasyon ke w panse tout bagay pral mache byen, prale byen, epi toutakou w remake w ap fè nofraj, w ap antre pli fon nan pwoblèm? M vini pou m di w Bondye la. Les épreuves, chers frères et sœurs, sont très intenses parfois. La confiance en Dieu, chers frères et sœurs, est le seul moyen pour traverser les tempêtes de la vie. Di moun bò kote w la, pa pè, Bondye akote w. Il a promis, il est notre refuge et notre force. Maten an m vini pou m di w, faisons confiance à Bondye. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans maten an. Di moun bò kote w la, Bondye pa janm dòmi. Di moun bò kote w la, Bondye toujou vivan. Di moun bò kote w la, Bondye reyèl. Di moun bò kote w la, li la, li la, li la, li la, li la. Lè w santi l pa la, li la. Voye men w anlè, di li la. Ah, m poko tande, m poko tande. Di moun bò kote w la, la protection divine dans les moments difficiles. La protection divine dans les moments difficiles. Lapè Bondye avè w. Se dis à ton voisin, faites confiance à Dieu dans les moments difficiles. Di moun bò kote w la, fè konfyans a Bondye nan moman difisil yo. Kote w ye a, nenpòt kote w ye a, ke kèlkeswa se sou kabann nan w ye, kabann lopital, se kondwi w ap kondwi machin, se manje w ap fè, se nan rivyè la ou twouve w, nenpòt kote w ye a, nan shower lakay ou, leve men w anlè, gade moun ki bò kote w la, di, gardez la foi, gardez la foi. Malgre pwoblèm yo, malgre difikilte yo, gade lafwa. Lapè Bondye avè w. Èske w ansanm avèk mwen? Gade moun bò kote w la, di, Bondye fidèl, Dieu est fidèle, Dieu est fidèle. Gade, pran de twa moun, pran de twa moun, pran de twa moun nan sal la. Nenpòt kote ke w ye, ou menm mesaj sa gen pou vin jwenn ou. Aprè ke nou fin preche l dimanch maten nan legliz la. Pran l, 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 reswa l. Remakè byen, la tactique du diable, c'est de nous faire peur. La peur, chers frères et sœurs, ka paralize nou. La peur empêche de prendre les bonnes décisions. La peur nous oblige à reculer au lieu d'avancer. La peur empêche d'entrer dans le plan bénissant de Dieu pour notre vie. M vini pou m di w maten an, Bondye ansanm avè w. Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Ahan. Dieu est avec toi nan tout sa ke w gen pou fè, ke w pral fè, ke w ta renmen fè, Bondye la ansanm avè w. M vini pou m di w, Dieu est fidèle à sa parole. Au-delà. des circonstances les plus difficiles. Wi, l fidèl. M pa kwè m bezwen di w frape moun ki bò kote w la ke Bondye fidèl. Pandan w chita, m kwè w ap panse a yon bagay ke Bondye deja montre w ke l fidèl. Kay ke w pa t ka peye a, Bondye. Kay ke w pa t gen lajan pou kenbe pandan 5 an, 10 an, 20 an, 35 an, 45 an, 70 an, 65 an, Bondye te montre w li fidèl. Avèk sante w li fidèl. A bout machin ou achte a, ou pa konn kòman w fin peye l la, Bondye fidèl. Se paske l fidèl tou, menm nan peche nou, l kenbe nou. Li fidèl. Frape de twa moun, di li fidèl, li fidèl, li fidèl, li fidèl, li fidèl, li fidèl. Se paske nou pa konprann kòman ke Bondye fidèl ki fè ke nou gen difikilte pou n aksepte ke l fidèl. Kwè ke l fidèl. Nan tout sa n ap fè, kwè ke l fidèl. Dieu est fidèle. Dieu. Mais la question, pourquoi avons-nous tant de mal à abandonner nos soucis alors que Dieu nous a dit, n'aie pas peur, ne te laisse pas effrayer? Se paske n ap viv nan enkyetid. Le psalmiste écrit, chers frères et sœurs, dans le psaume 56, verset 12. Je lis pour vous. Je me confie en Dieu, je ne crains rien. Remarquez bien, ce verset nous montre la puissance qui réside dans la confiance en Dieu. M ankouraje w maten an, apprenons à mettre notre confiance en Dieu. M vini pou m di w, gardez une bonne perspective dans les moments difficiles. Réclamez les promesses de Dieu. Pou nou di ke nan pwoblèm nou yo, fò Bondye jwenn glwa pa l. Bay, zafè gen pwoblèm ou pa ka fè anyen, fò l vini, paske se pwoblèm sa k pral fè w panse, se pwoblèm sa k pral fè w reflechi, se pwoblèm sa k pral fè w chache Bondye. La gloire de Dieu se relève dans les moments difficiles. E gade moun ki bò kote w la, di, la gloire de Dieu. Di glwa Bondye nan pwoblèm yo. Fò Bondye jwenn glwa pa l la. Menm lè w gen pwoblèm nan, w ap kouri agoch adwat, men fòk ke Bondye jwenn glwa. Wi, pwoblèm yo, fò l jwenn glwa pa l la nan pwoblèm nan. Pandan benediksyon ap vini, wi, men fò Bondye jwenn glwa pa l la. Di la gloire de Dieu s'est révélée dans les moments difficiles. Lapè Bondye avè w. Ann nou fè yon priyè. Te fèmen zye w, fèmen zye w. M pral priye, m pral priye avè w. Une prière. Dieu, tu es bon, car ton amour durera toujours, même dans les moments les plus difficiles. Alléluia. Toujours une raison de t'adorer. Merci de m'avoir donné la victoire et la vie en abondance en Jésus-Christ. Bien que je ne le mérite pas, tu me combles avec ton amour et ton pardon inconditionnel. Donc, peu importe ce que l'avenir a en réserve, m ap kriye jwa, viktwa, e m ap toujou kontinye ba w glwa. Seigneur, je veux te remettre les situations qui aujourd'hui me font du souci et placer ma confiance en toi, car j'ai cette assurance que tu me délivres. Donne-moi ta paix. Remplis-moi de ta confiance, car tu es le Dieu Tout-Puissant. Alléluia.